te gen Nancy avè nou la sou liy nan. Nou te tande l deja avèk frè Poto, epi bon, nou te oblije fè yon ti rale avè l tou, paske menm si angle nou pa long, men nou ka sòti sou respè la. E nou alò, e nou gen Marco avè nou la, avèk frè Poto, e nou pral fini ak mesye yo rapidman la, paske lè ap fè nou lagè, se malerezman nou poko wè, e zanmi an poko parèt la pou emisyon la, kòm sa 10 è, nou gentan pran yon bon ti bagay pou li, ay, n ap mèt mesye sa, nou pa gen pwoblèm. E mesye, grann premyè la ap fèt nan Nassau Community College. Community College. There's no date, poko gen dat. Non, kounye a nou poko fikse yon, nou poko gen dat fiks. Men èske avan Pak lan, nou panse, nou pa, no idea? Avan Pak, before Pak? It's gonna be somewhere, l ap around like May, May, oubyen avril. Se bon, tèlman pou Valentine's Day, mesye. L ap yon bèl sipriz, wi. Bèl kado, wi. Non, fò nou pwomote anvan, fò nou pwomote anvan. Ok. Jan m di tout moun yo, al nan Facebook, nou gen yon fan page, Move Repitasyon. E depi yo bezwen ret an koneksyon avèk tout sa k ap fèt, al nan Move Repitasyon, nou gen tout enfòmasyon yo. Ok. Men pandan w di sa, èske Marco ka bay oditè la yon telefòn si ke yo ta bezwen plis enfòmasyon? Alò, gen moun ou konnen ki pa ka nan Facebook. Men ka pran yon kout telefòn, yo fè yon kout fil, mande Marco, what's going on, blablabla, blablabla. Èske ou ka pran telefòn pou moun yo ka antre an kontak avèk pwodisè yo oubyen direktè, blablabla? Nou gen direktè sono la, m ap fè l ba w nimewo telefòn li. Se sa. E, bon, definitivman, nou oblije di mesye yo mèsi bokou. Alò, nou ta mande frè Poto li menm, se premye fwa l ap jwe movie. E se sa, frè Poto? Se premye eksperyans ou? Yes, se premye eksperyans. Alò, se menm jan tou, se premye eksperyans ou dèyè mikwo kòm animatè. Vwala, e se premye eksperyans mwen. Monchè, pandan nou jwenn ti okazyon sa, ban m tou poze w kesyon sa. E premye eksperyans ou nan Radyo Referans? How did you feel? Well, like Farah te di ou nan premye fwa li te jwe nan Lanmou Enfini, li te vrèman excited. Se menm bagay la tou, fò w wè, premye fwa m te chita la, nan first 30 minit la, m pa t menm konn sa m t ap fè, ou konprann? Men apre sa, ou santi m gen yon vwa ki vrèman, ki ale avèk estasyon an, epi ou di, oh, wow, frè Poto, bagay yo la, yo kache. Jiskaprezan, mwen genyen CD pwogram sa. What about your teacher? My teacher? Yeah. Oh, that's When you first started. Bon, moun ki teach mwen se DJ Pa. DJ Pa di m ka fè li. Premyèman, Bondye, ou konprann? Sa vle di you gotta have it in you. Konprann, premyèman. And, epi ou ka fè li. Se sa. Konprann? Se sa li ye. Se sa. E, bon, mesye, definitivman, nou pral pran, alò, Marco, alò, kòm etan pwodiksè, Marco, m ta, kesyon sa te prèske chape m. Èske se premye movie w ap sòti etan pwodiksè? Etan ke E aktè tou, èske se premye movie w? Aktè, mwen te jwe yon wòl nan Lanmou Enfini, yon wòl ki te vrèman kout, but se premye movie ke w ap wè vizaj mwen plis nan ekran. Ok. E èske etan pwodiksè, se premye movie w sòti? Wi. Èske gen pwojè? Yeah, nou gen pwojè ki nan lavni n ap sòti, n ap fè tout stil de movie, aksyon, romans e tout bagay sa yo. Bon, il est simple ke nou gen kèk yon oditè la oubyen oditris ki ta vle poze yon kesyon. Ann tann. Referans, bonswa, alo? Off the air, off the air, off the air. Off the air, oh, zanmi, nou nan entèvyou la, nou pa ka pou off the air la, baz. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, baz. Hello. E gen lòt pwojè. Alò, gen pwojè pou vini, men li poko la. Men li poko la. Nou pa travay sou lòt pwojè. N ap travay sou sa. Alò, nou ta ka di n ap tann siksè oubyen reyisit movie sa, epi apre nou pral travay sou lòt pwojè. Bon, alò, mesye, frè Poto, m pa konn si w gen yon dènye mo, oubyen Marco gen yon dènye mo, epi m ta pou pran. Ok, m ta renmen bay nimewo telefòn sa, si yon moun bezwen plis enfòmasyon, kilè movie ap soti, si gen yon moun ki pa ka al nan entènèt, n ap bay nimewo telefòn nan, se 516 967 71 61. 516 967 71 61. Se youn nan direktè prensipal li avèk pwodisè. E an menm tou, n ap eseye wè si n te ka Bay direktè Evans Edouard, Sonor Edouard, on big shout out. E Gladimir Jean Baptiste e tout aktè ki nan movie an, m ta renmen remèsye yo, Farah, Woodna, Carline, e Fritz, Patrick, Emmanuel, nou ta renmen remèsye tout nèg yo pou wòl yo jwe nan movie yo. E n ap renmen fè tout moun k ap tande nou tou ale nan Facebook, al nan Move Lakay, al nan YouTube, e type Move Repitasyon, epi type like nan movie e nan Facebook, epi vin mete nou nan fan page, mete comment pou nou, e pou tout bagay yo nèt, epi soon n ap fè grand première, e nou swete tout moun vini pou yo la, pou yo ankouraje nou, pou yo vin wè ki sa nou menm atis ayisyen yo n ap fè, ki travay n ap fè. Epi tout moun ap jwenn nan movie an, li se yon komedi, li gen ti aksyon, li gen ti drama, romance, love and everything. So, n ap tann tout moun pou yo vin sipòte movie sa k ap soti. Se yon bèl movie e n ap tann tout moun vin wè l. Alò, mwen menm, frè Jean Poto, dènye mo m ta gen pou m di avèk oditwa lan, mwen di yo yon gran mèsi di fèt ke yo pran pasyans avèk nou pandan tout inèdtan e y ap tande entèvyou sa. E tout sa m ta di, nou gen Marco li menm li deja mansyone tout sa. Si w ta vle gade movie sa, ou ta vle gade trailer a, ale nan YouTube epi tape Move Repitasyon epi w ap gade trailer sa. E n ap di yon gwo mèsi avèk Farah, Farah Alcide, Alcide. Mèsi avèk Farah Alcide, Woodna Destiné, and Marc, Marco, Emmanuel, Patrick, Nancy Paul, nou gen Carline ki pa t la la ansanm avèk nou, epi n ap salye Carline tou, Fritz and Gladimy. Yon gwo mèsi pou DJ Pay ki te pase tan ansanm avèk nou anndan, depi nan detant espirityèl jis jiska entèvyou sa, e n ap salye direktè Evens, Evens Edouard. E Bon bagay. Bon bagay, bon bagay. Bèl picture, bèl picture. E n ap salye ankò Edouard Sonor, Sonor Edouard, se li menm ki movie sa, se li ki ekri movie sa. Bèl istwa, ou konprann. E bon, si m ap soti yon movie, m ap fè Sonor ekri movie m mwen tou. M ap jis eksplike listwa epi li Epi li fè transkrip la pou mwen. Li fè transkrip la, bon bagay. Bon bagay. E mesye sa ap fè gwo travay e answit fò nou priye pou yo tou, paske detant espirityèl p ap pa leve yo nan lapriyè. Se sa li ye. Se sa l oblije ye. E monchè, ou pandan w mansyone Sonor la, monchè, ou konn ki apresyasyon m gen lakay misye, m gen pou misye. Monchè, misye vin la byen bonè. Byen bonè. Misye gentan fè yon koudèy sou ples lan. Misye di n ap bezwen dis, n ap bezwen dat, blablabla, blablabla. Epi lòt towo do boule a parèt la, kay non se Evens, se sa? Evens, se sa. Epi nèg yo la, yo de an la, epi yo fon, yo fon, yo fon, yo fon, yo fon, yo merge, kounye ameriken konn di. Voilà. Epi men sa moun yo pral gade sou YouTube. E guys, you know, konpliman. E that was a good job. Answit, Badou, eskize m, m ta renmen salye manman m ki non li se Raymonde Toussaint ki te fè yon gran travay depi ke m piti. Li kenbe mwen epi li voye m lekòl e li fè tout efò li. Alò ou konnen kijan manman nou, manman Ayiti, paran Ayiti kenbe pitit yo. Yo gen dwa pa genyen men si se pou lekòl la, y ap voye al lekòl. E m ap salye tout sè m yo tou, Nerlande, Gablin, e la famille Toussaint, n ap salye tout moun legliz yo, ou konnen. So, Bondye beni nou tout. Fanatik detant espirityèl. Tout fanatik detant espirityèl. Bon bagay, tèt chaje. Alò, mesye l fè 18 è 25. Alò, n ap pran 5 minit la, si gen kèk moun ki ta vle fè yon ti pale ak Farah oubyen nou konnen, oubyen la belle Woodna. Woodna, ki ta vle fè yon ti pale avèk mesye yo la. Nou gen 5 minit la, 5 minit, n ap bay 5 minit, ou menm ki ta vle fè yon ti pale avèk aktè, aktris yo la, nou gen chans pou nou fè sa nan 2 80 36 08, paske fò n di w 8 55 lan, li pa konekte la non, paske nou gen yon ti pwoblèm nan laptop yo la. Rele nou la nan 2 80 36 08 pou fè yon ti pale avèk aktris yo oubyen aktè yo. You know, yo la, yo la, yo ka ba nou yon 5, yon 5, yon 5 10 minit la, paske nou te espere lòt zanmi an la ki poko ka rive, men kòm nou te pran yon ti bagay espesyal pou nou te prezante aktè, aktris. Deja, nou deja gen yon zanmi la, sou liy nan la, e ki n ap di li bonswa, alo. Alo. Bonswa, se Giovanni, n ap salye tout panèl la, n ap di yo bonswa, nou kontan ke nou wè se pwodui lakay ki vin chita nan radyo lakay, ki vin degaje yon bagay ki toutafè ekstraòdinè, sèl bagay m ta swete ke yo ta bay plis kote y ap jwenn movie sa yo, gad premyè la se kibò l ap fèt, epi fè nou konnen kisa k ap fèt apresa. Mèsi. E alò, nou tande ki lè? Jan Marc te di, nou poko fin detèmine egzakteman dat la, but n ap gade between me, jen yo, pou n gade si n ka fè gran premyè la. Epi nou t ap panse pou nou fè li nan Nassau Community College, nan bò isit la, Nassau. Se sa. E m kwè kesyon oditè la reponn. E n ap mande lòt moun ki vle patisipe, rele nan 286 08, 286 08, e poze kesyon avèk oditè, avèk aktris, aktè yo la avè nou la, n ap di n ap ba yo 2, 3 minit ankò la, jis yon fason nou menm pou n ka poze kesyon pa nou, kesyon m pa t poze mwen menm, kounye a nou gen chans nou menm pou n poze kesyon sa yo nou menm, paske nou konnen pa tout kesyon k ap vin nan tèt ou pandan bagay yo fèt, nou menm ki gen kesyon pou yo, 280 36 08, an nou rele yo la nan 280 36 08 pou nou poze kesyon pa nou nou menm, kesyon Didier pa t poze yo. Kòman? M ap jwe komedyen. Ou ta renmen jwe komedyen? Yeah. A men fim nan fèt deja kounya. Lè yo fon lòt fim, lè yo fon lòt fim ankò, ya envite w kalo baz. Wi baz, mesye, m ap pale avè w tande. Pa gen pwoblèm baz, pa gen pwoblèm. Ay. Li te kalo baz. Pou medam yo kesyon, alò kesyon m pa t poze mwen menm. E nou ta renmen poze yon kesyon tou. Ann fè sa la rapid, 2 96 08. Misye ap pedale. Pa ka pran bagay sa non men. Gregory. Gregory kisa? Ma. Misye ap frape. Alò, ki nèg ki te nan fim nan la? Se, se. Se Gladimir. Gladimir Jean Baptiste ki te antre. Rodna ki anfas mwen la, k ap tann de twa apèl lan. E m santi movie an tou gen kote gen sispenn ladan l. Alò, gen kote gen aksyon ladan l. Èske se sa? Gen aksyon ladan l. Bon aksyon. M santi sa. Paske jan mizik la ap sound la, m santi gen kèk sispenn. Machin an son, hein? Non, e fò m di nou, fò m di nou ke sistèm sound nan pou mwen so far, sa m ap tande la, sonnen trè byen. Men sa se twonpèt la, chala dèyè. Chala dèyè. Waw! Waw! Trè byen sa. E 18h30.